Kounya la, Badjikan vin debouche sèkèy sa pou mwen. Mezanmi. Sèkèy ladan tou, manbo. Wi, se yon kondisyon m ap prepare pou yon moun pè baka. Pinga gon bagay nan lòt pwent sèkèy la non, manbo, jan m ap gade la. Non, pa gen anyen nan pwent sèkèy la. Se yon kondisyon m ap prepare pou yon moun. Enben, ouvè l pou mwen, manbo, si pa gen anyen ladan l. Ouvè mwen, Badjikan. An, ok. Mezanmi oo. Mwen menm mwen rele granmoun pa jwe nan lakou a. Bon vin fè moun kouri la non manbo, vin fè koulèv bat moun la. Non, pa gen koulèv, pa gen koulèv, son kondisyon m ap prepare pou yon moun. Badjikan fèmen l pou mwen, mwen fèmen l pou mwen. Han, m ap rete la. Fèmen l pou mwen Badjikan. Mwen m rele granmoun pa jwe nan lakou a. Kèlkelanswa travay ou gen bezwen an. Mezanmi, bon ki koze manbo ap fè konsa la? Gade, kèlkelanswa travay ou kapab gen bezwen mwen m pa nan foulay. Badjikan vin dekouvri sèkèy la pou mwen, pou moutre aksyon. Pa vin fè moun pè la non mezanmi. Debouche pou mwen. Mezanmi! Men. Paske Sa manbo ap fè la? Sa se de baka m prepare pou m voye ale. Woy, men kouri wi. Ou mèt kite yo ale, pa gen pwoblèm. Kèlkelanswa travay ou bezwen an, m ap ba w sèvis. Sa se de baka m prepare pou m voye ale. Wè mouchwa sa yo w ap gade a zanmi m. Yo gen tout kalite de travay ladan yo. Ou menm ki gen yon moun ki mouri ou pa vle moun nan pou yo leve moun nan. M prepare mouchwa sa a pou ou, mete l anba tèt li, yo pa ka leve l. Ou menm ki gen biznis ou, yo pran pou yo rale lajan w. Mwen prepare mouchwa sa a pou ou, yo pa ka rale lajan w. Ou menm ki genyen mari w kale w bezwen l vini, m prepare yon mouchwa pou ou, fò fi a vini kanmenm. Talè, manbo, men se ou travay, tout mouchwa sa yo m wè la, tout gen kondisyon? Tout gen kondisyon pa yo. Depi m prepare l pou ou, kèlkelanswa bare yo bare w pandan lanwit, ou bezwen disparèt devan moun nan, m prepare mouchwa sa pou ou, yo pa ka jwenn. Tande koze mezanmi. Manbo Sabrina, e, m wè w sot fè yon bagay deyo an la, m sezi wi. Wi zanmi m, se konsa nou fonksyone nan lakou pa nou. Paske nan lakou pa nou, kèlkelanswa kondisyon w te kapab gen bezwen, nou ba w sèvis. Ou bezwen Mari w kale, ou bezwen vini, kontakte m. Ou gen biznis ou k ap mal mache, ou kapab kontakte m, n ap ba w sèvis. Kèlkeswa travay ou te kapab gen bezwen an, ou kapab kontakte m. Ou bezwen prepare yon bòlèt, ou kapab rele m. Mwen menm mwen pa bay bòlèt nan lakou a. Se prepare mwen prepare bòlèt pou yon moun paske mwen pa bay bòlèt pou m al fè moun pèdi lajan l. Ou bezwen bòlèt la? Sa vle di pa nan anonse tiraj? Non, m pa nan anonse tiraj. Sèlman ou bezwen bòlèt la, m kapab prepare l pou ou. Kèlkeswa travay ou kapab bezwen nan lakou pa m, kontakte m. Ban m di w yon bagay manbo. E si yon moun vin la l pran youn nan mouchwa sa yo mwen anlè an, sa k ap pase? Moun nan pa ka pran, depi l pran, se pwoblèm. Sa vle di pou malè moun nan? Pou malè, kèlkeswa mouchwa yon moun pran la, se pwoblèm w ap chèche bay tèt ou. M sezi wi mwen, m panse mouchwa sa yo te senp wi jan m gade yo la. Non zanmi m, mouchwa sa yo, chak gen kondisyon pa yo. Ou gen yon moun ki mouri, ou bezwen pou yo pa leve l, mwen kapab pran mouchwa sa, m prepare l pou ou, mete l anba tèt mò a, yo pa ka leve l. Ou gen chak mouchwa sa yo. Ou bezwen biznis ou ap mal mache, m pran yon mouchwa m prepare l pou ou, epi biznis ou ap mache nòmal. Ban m, an nou pale manbo. Kòman w fè afè sakrifis bò isi an? Sakrifis la, kèlkelanswa yon moun ki bezwen yon sakrifis, ou kapab kontakte m, m ap ba ou tout done yo. Men èske w pa gen kontra bèf bò isi an? Wi mwen gen kontra bèf bò isi a. Yon moun ki bezwen kontra bèf la, w ap rele m, m ap di w men kòman l ye, men kòman l ye. Humm ok men e pou afè travay a distans yo kòmsi moun ki nan prizon aletranje ki paka libere moun ki gen pwoblèm papye moun ki gen pwoblèm pati kòman ou fè bagay sa yo? Moun nan vle vi antre nan lakou pam li kapab antre moun nan vle travay an distans mwen menm mwen kapab prepare 2 baka pou li kem voye yo al fè travay la pou li. Humm ok Men m tande w di konsa ke ou renmen lè moun antre nan lakou. Wi mwen renmen lè moun antre nan lakou m paske ou wè kòman travay ou ap fèt. Kèlkelanswa ou te antre travay ou ap toujou byen mache, ou pa t antre travay ou ap byen mache. Men si moun nan ap vin pran yon kontra, li ka voye yon moun reprezante pou li osinon si li pa ka vini? Li kapab voye moun nan. Men ou menm ou di ou pa nan afè vin anonse bòlèt. Non m pa nan anonse bòlèt. On moun ou bezwen bòlèt, w ap rele m, mwen prepare bòlèt la pou ou, m ba ou l pou w al fè lajan. E apre prèv ke w ap peye m. Ok, ok. Ki nimewo telefòn ou menm manbo? Yon moun ki vle kontakte m, w ap kontakte m sou plis 509 33 85 86 90. Men poukisa ou pa vle, ou pat vle parèt sou rezo an menm? Poukisa? Twòp moun ap bay foulay sou rezo a, se sak fè m pa vle parèt tèt mwen sou rezo a. Kòmsi ou pa vle pou yo mete w nan menm stil avèk moun k ap bay manti yo? Wi, se sak fè m pa parèt tèt mwen. Men ou genlè sou pwen sa lontan wi manbo. Jan m wè Lontan, lontan m ap travay sou pwen an. Lontan, jèn manbo, jèn pwen.